Mesye, gade yon pye bagay m gen la sou telefòn nan, mesye, m pa konprann yo non. Oh, sa k gen, Fedji? M pa wè w non, papa. Kòman bagay yo ye, menn? W ap fè sa k bon? Yo, ban m di w, m gen lontan m pa wè w, sa k pase? Ann fè yon foto non, menn, ann fè yon ti foto, paske fò m pòs ou. Kyèt. Yo, sa k pase? Wi, a mwen pa ka fèt. Anyen pa mache non. A, monchè. E men sa k dwe pase, menn. Ban m di w, sa w panse? N ap tann yon moun pase, epi n ap bay fè l pou nou. Wi, sa n ap fè, n ap fè l la, monchè. Yo, ann poste. E pou n konn kòman n ap jere bagay yo, wè sa m di w la. E yo, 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 m ba l ou. Patwon, m ba l ou, patwon, m ba l ou. Oh, gad jan yon nèg frekan, patwon, ou wè pat mwen yon animo l ye? M ba l ou, m ba l ou, yon bagay m ap fè w fè pou mwen, yon bagay m ap fè w fè pou mwen, vini, vini. Gade, yon foto pou fè pou mwen a, misye. Ou di m fè foto, w ap di m patwon, animo m, ou wè pat mwen yon. Ok, pa gen pwoblèm, patwon. Men. Kyèt, pa di m patwon. Ok, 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 dirèkteman, pa gen pwoblèm, men. Fè yon foto pou nou, fè yon foto pou nou. E pa limen, pa limen. Sa k pase? Ah, bòs mwen, gen lè sinyal ki pa genyen. Sa k pa genyen? Sinyal ki pa genyen. Sinyal. Kòman? Sinyal, bòs mwen. Bòs mwen, sinyal ki pa genyen vre. Ou p ap janm fè sa w fè a ankò.